O grap day, Selassie, an ti wòch, an ti klou, an ti kout baton, bat bann li la diye le boul. Ou pa renmen fanm, ou pa renmen fanm nan mwen? M ap fè l deboure frè l la nèt! Fò l prezidan oubyen minis. M pap kite Tino vin dejwe l. Bon, ebyen kite l, kite l, kite l. M ap ban m fè yon dènye fwa. Wi frè! Don! Wi! Leta, Leta, se ou m ap chache la wi, mwen machin nan pa la. Mwen mèt li talè a wi. Ou gentan mèt li? Oh, a wi monchè. Nou genlè pa kwè nan mwen menm. Bon, nou bon. Mwen jodi a cheri, kè m kontan ekip mwen bat. M pako kontan pase w frè. On Brezil mwen ye. Kòman on Brezil ou ye? Oh. Fanatik Brezil m ye, m di w on Brezil mwen ye. Kòman on Brezil ou ye a? Ok, si w renmen Messi e bon Argentine ou ye? Non, apa, kite bagay sa. Wè la gran frè, m bezwen 3000 dola. Oh! 3000 dola. E m konnen w p ap refize men gran frè mwen ye kote w konn vini. 3000 dola Pepe? Cash m bezwen. Sa pou fè 3000 dola? Sa pou m fè l? Gade. Gran frè, sa w ye sou mwen la? Ou wè ti sousou, tankou moun ki pral soti pral nan parad. Ou wè sa m Ou pa renmen wil frèch? Apre sa ki wil ou ye? Sa vle di m bezwen wil kòb, m pral gen wil sèvo. Apre sa an retou m pral fè wil kòb. Ou ka pran S. Gran frè, se kouzen m nan ki ekri m wi. Ekri l ekri m nan, li di m rele l kounya nan 5 minit. Lè m ekri m, lè m rele l. Ki kouzen? Kouzen nou an, sa ki laba a. Wilson? Wi. Ou pa di Wilson m bezwen l? M di l, bon, bon, m pale avè w gran frè mwen. Lè m rele kouzen m nan, li mande m kisa m gen bezwen. M di a kouzen, ou konn manman nou, papa nou mouri. Se nan inivèsite a m bezwen ale, m te kanpe deja, m bezwen kontinye. Li di l pa gen pwoblèm pou l ede m. Degaje m, al enskri, fè pyès yo pou m ka ale. Kounya la, pou m fè pyès yo, pou m fè ji ba yo. M bezwen 3000 dola m enskri byen rapid. Ki pyès ou bezwen la? Ban m rele yon moun la m fè l fè l pou w pito. Ki pyès ou bezwen? Ki pyès ou bezwen? Kouzen. Ban m rele kouzen m nan m fè l fè l pou ou, men misye. Se sistèm nan sa pou n chanje depi kounya wi. Paske men m bezwen yon bon avoka, m pa nan raketè, pou lè m fin bon m pa nan okenn bagay raketè ansanm avèk mwen. Sa vle di ke si depi kounya la ba pou m enskri nan yon lekòl, se pa raketè m pral pase. Lè m fin bon, lè m fin yon bon avoka, se pa raketè m pral ye. Non. Avoka ou pral aprann? Nan do m prale, nan do m prale gran frè. Nan do w prale? Wi. E kwè di avoka w ta renmen ye? Kèt. Paul Tchatcho. Paul Tchatcho. Paul Tchatcho, Paul Tchatcho. Lanmèd bon pou ou tou monchè, w ap di m Paul Tchatcho. Gran frè, lè w al nan dwa, ou vin devni yon avoka, sa vle di w al aprann nan rele dwa, ou vin devni yon avoka. Menm jan w al nan mekanik la, ou vin yon mekanisyen. Mwen pa ta, m konnen w pa ta nan mekanisyen, se avèk bòs Jean Paul. Non, men metye a e pa wouti m. Epi sa vle di ke m bezwen kòb lan la, m pral gen wil sèvo nan tèt mwen, m pral fè wil kòb an retou, ban m 3000 dola. Jodi a w bezwen l la la menm menm. Byen rapid, se 2 plas ki rete. M gen yon lòt zanmi ki prale la. Si al enskri anvan m, fò m al apre l tou swit. E 2 plas ki rete. Jere sa, jere sa, mwen gran frè. Gran frè m pa rate plas la non menm. M te di w mwen fò m avoka kanmenm nan vi m. Enben, men sa w ap fè, men sa w ap fè, men sa w ap fè. Tout sa m ap fè a, se ban m kòb la m ale. Pa gen de tan m ap fè ankò. Mete, bon sa apenn fè fin pran machin nan, men, èske kòb la lakay la? M ap voye w al pran l lakay la. Kòb la lakay la. Wi, kòb la lakay la, men li pa 3000 dola non, frè m. Li pa 3000 dola, li plis ke 3000 dola. Ah, ok, ok. Ay, m konnen mafya w, epi w al nan kòb mwen, m pran plis ke sa. Kote nan dwa m prale, nan dwa m prale, gran frè, se si m ka nan bagay mafya. E depi koulè m wè se sèl Ale anndan, w ap wè, w ap wè. Konbyen kòb? Gad ti pepe mesye. Li pa konnen depi l pran anba Tino se pèdi l ye. Ou kwè m ap fè l deboure frè l la nèt. Gade gad pepe mesye. Pepe genlè panse may la se pa nan tèt mwen l ye. An pou m bezwen kòb, pou m pa gen plan. E mwen menm se yon nèg ki fèt a tout plan m. Plan B sèlman m pase. Gad ti pepe wè m ap tèlman jwe misye. M ap fè misye dekale frè l la nèt, m ap dejwe l. M ap dejwe dèyè, li di m konsa, li gen lontan l pa flanbe. Sa se youn, li pa pran plezi. Sa se de. Wè, sa k pi mal la ankò m pral fè, m pral mache fè kredi. Li pou peye tout. M pa konnen mwen menm. Depi l avè m mwen m gate l. M se nèg m gate l. Men se pou ou mye. Dayè depi m ap fè w, w ap deja konnen konn sa w ap fè tou. Kòb ou oubyen kòb mwen? Kòb ou oubyen kòb mwen? Se kòb ou oubyen kòb mwen? Kòb gran frè m, kòb mwen. Non, non, e pa kòb ou, e pa kòb ou. Kòb ou l ye. Ok, m ap pran 5000 dola pou 3000 dola. Ok, pran 5000 dola. Ou cho, ou cho, ou pa menm konn kote li ye. Ou cho, ou gentan pran l pou ale. Enben ale Pepe, al pran l non. E pa sèl ou, men bezwen yon avoka nan fanmi an. Ou cho, ou cho, ou cho. Al gade, leve, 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 e. Matla? Kote, kote ti lan matla, wi? Ok, ok. Gade, ou wè televizyon ki anndan chanm nan? Leve televizyon an, anba televizyon an, w ap wè m ouvè l. Sa vle di, w ap pran 3000 dola nan 5000 dola. Ban m pran 3500, m ka jere. Non, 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 non. Sa gen bidjè pou m achte pyès. Pran 3000 dola, kite lòt 2000 dola pou mwen, Pepe, m achte m fè sa m ap fè a. Silvouplè, pa fè djòl mwen non, non, Pepe. M ap neke pran 3200 dola m ba. Zanmi m, non! Pran 3000 dola. Se oubyen w pran l oubyen w kite l. M ap pran 3500. 3500. M ap pran 3500 m. Avoka m pral ye. Wè depi w retire 3000 dola avèk 10 dola ankò, tou ban m kay la aswè a. M ap pran 3000 dola. Fò aprann konprann lè m di w pa gen. 3000 dola, 5 dola, 3000 dola, 5 dola. M p ap reti. Tande. Chen mouri. Merde mwen. Si m se avoka la vre, l ap bon mwen anpil wi. Ey, kot avoka yo travay? Kot avoka yo travay? Ah, de tout fason, avoka wi. Gad ti pepe! Gad ti pepe! Sa w gen la menn ou prese konsa menn? Sa k pase? Sa k gen? Li tonbe? Kòb la wi, kòb la monchè, vin avè l monchè. Yow baz, m te di w ap bon! Bon mwen men fanm nan. Oh! Fanm Jakmèl wi. Bon moun te ba ou. Men sa k pase kounye a la? Bouda manzè gra. N ap fè apèl. Wi, pale monchè. M ap fè apèl. M ap rele madanm mwen li kòb la nan men m pita monchè. Non monchè. Sa w fè la? Ou fè bagay egare monchè. Kounye a la si w al rele moun nan, ou ba moun nan gwo 3000 dola konsa men. Vit moun nan ale monchè men. E bagay sa m ap di w la fò w konn fè plan B men. Non men moun nan kay li bout men. Hein? Kay li bout men. Men kay li bout men. Sa se pa t e pa nan lari k ap dòmi. An, a, w ap dakò pou gon fanm, pou fanm fanm dòmi deyò? Oh, Pepe. Ap dòmi deyò kòmsi kay moun. Ou damou? Madanm ou ye? Madanm ou? Madanm mwen ye. A men sa w gen w prese konsa menn? Madanm. Ok. M ap fout rele madanm mwen. Sa w gen fout poko, ki bagay tenten misye ap vin jere la li menm? Ou fè fo fim monchè. Talè, ti nou pa renmen fanm nan mwen? Kèt, e pa mwen k ba ou l? Kisa w vle di la? Men tann! Ou pa renmen fanm nan mwen? Oh! Sa w ap di la menn? E pa mwen k ba ou l? Mwen pa kab kouri ap pote kòb la ale konsa menn. E si w fin bay kòb la ou pa jwenn anyen? E pa ti yo, e pa ti yo, e pa ti yo. Fò w konprann sans bagay yo tou menn. Fò w pa fè fo fim, wè lespri w nan tèt ou. La, la pou l ye menn. Ou konn bagay yo tou, ban mwen monchè. Bon e mwen k ap fè w menn, w ap fè bagay grimas. Ban m di w menn. N ap rele manzè. Madanm mwen. N ap rele manzè toulede. Men talè, si Paul ap vini men, m pral fè sekirite w. Ou pa gen kòb, ou se bay kòb. Ou ap bay kòb. Hein? Men kòb la e pou yo toulede, y ap pataje l monchè. Sa w ap fè la menn? Non monchè. Se kòb m ba madanm mwen frè. Ki bagay tenten w ap di la menn? Se kòb ou ba madanm mwen. Tande, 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 tande. Manzè se kay li pral peye. Ou pa gen frè? Ah, sa w fè ou pa m pa fè fo fim ou menm? An, m gen madanm mwen, m ba l kòb pou l al separe madanm mwen. Kòman sa? Pa sa w ban fanm nan? Pepe, kiyès k ap moutre w lari a? Kiyès k ap fè w? Kiyès k ap mete w alamòd? Men sa w gen ou pa ka tann mwen fin di w. Fò w konprann sa tou menn. N ap rele toulede menn. Rele toulede a, n ap pran randevou avèk yon kote. Epi nou bay plezi, epi nou bay manzè kòb la. Ou pa ka bay kòb la konsa si w pa manje ladann tou menn. Enben, alèz monchè, kòman m pa manje? M pa pral manje nan kay la li tanzantan? Non monchè, sou plas pou manje nan kòb la monchè. Ki tenten w ap fè la menn? Fò w pa fè fo fim wi menn. Lespri w se la, la pou kenbe lespri w la. Nan tèt ou. Enben ok. N ap ekri, n ap ekri manzè. Wè, m ap ekri, m ap ekri. Kiyès w ap ekri la? M ap ekri. Madanm ou madanm ou? Oh, e pa zanmi m li ye Pepe. M ka gen nimewo l menn. Pa t ap ban fanm nan, ou te di pa t ap ban. A se bagay tenten sa w ap vin. M ka pran l nan men w menn. E pa mwen t ba ou l menn. Poukisa w pa ekri madanm ou di w ap fini? Pou fè madanm pa m fè l. Bon e mwen t ba ou l la men pa m. Poukisa w ap di sa la menn? Ok, ekri madanm ou l ap vin avè l. Ok, m ap di l m ap tann li nan gala. Nan gala la? Wi. La la. Bon gala la, wi. Fè rapid. Pa met bebe non. Abe fò rale moun nan monchè menn. Bay fo fim sa. M di w lespri la, la pou kenbe l menn. La menn. Pa kab de se la menn. Voye mesaj ale non ti moun. Gad sa w ap oh. An pran swen wi menn. N ap di l vin jwenn nou nan galta. Wi menn, wi ale monchè voye mesaj la ba madanm mwen menn. E sa w gen ou prese konsa menn? Mesye nan fòm? Nou la. Nou la. Ou konnen wè depi w wè timoun nan ap soufri menn. Fòk ou di paran an, Fòk timoun nan vin al lopital la pou yo ba l dènye sewòm nan, men. Wè yo! Wè fò pran swen moun, men. Fò pran swen moun, men. Men pa madanm, se timoun. Madanm mwen gen timoun? Fò, wè timoun nan, men l ap soufri, fò nou al di dam nan sa. Tino, voye mesaj ba madanm ou. Li pa madanm, se timoun. Ann ale, fò nou ale jwenn. Nou va voye mesaj ale. Mesye, ban ale. Ann ale, monchè, pou n al jwenn. Oh, oh, ban ale, nou kite m la poukò. Nou te avè w, baz. Bon, nèg la pale avè nou, timoun. Ann ale, monchè, men pou n al voye lopital la, men pou timoun nan. Lopital sa? Fò m pran enbesil. Nou mèt ale. Wè kote m chita la, m lanse zòrèy mwen. Zòrèy mwen la vin di m tout sa n te di. Enbesil. Gade jan, gade sa m sa fè inosan, mesye. Gade Tino. Ou kote a pwòp madanm nou, l fè malere a rele. Ki bagay, ki bagay, Ki bagay w ap fè la menm? Ou ap pale de timoun, èske madanm mwen gen timoun? Misye tripotay li ye wi menn. Ou pa konn moun nan zòn nan menn. Misye dènye dimansyon li ye menn. E tripotay li ye, pa gen anyen k ap fèt nan zòn nan. Kounya la, li pim li la di BS la menn. Ki kaka w ap vin fè la menn? Bon m ap di yon pawòl sou ou menn. W ap mize sou li toujou menn. Men èske w te di m, èske w te di m? Mwen depi w wè m teke w menn. Yo, fò gen sa, fò gen may wi menn. Depi w sou yon kou, m teke w, se tou sou men w menn. Sa vle di w ap pale avè m ou teke m vire pawòl la? Ou vire, ou wè m vire, ou wè m wè m se chita la m vire menn. Ou pale m de timoun. Mwen se timoun madanm. Non monchè men, e misye t vini an m vire pawòl la monchè men. Anpil menn. BS, m te byen bezwen w. Talè gason, talè. Ou konn kòm pa bon. Pa ki nou la DS, pa ki nou la. M gen bagay pou ou DS, vini. Ki tenten? Sa e kòb m bay madanm mwen. Ke gad. Non, e pa t konsa n te di.